Mesye oo! Prezidan pa ta ka pa mouri vre non. Humm! Humm! Èske se paske prezidan an te tèlman kwè nan tèt li k fè l t ap fè kalite aksyon sa yo? Mezanmi! Oh! Bon m envite w gade pito pou w ka konprann. Yes baby, Keso Store rive nan zòn nan e san rivalite nou se nimewo uno an matyè de vètman de A a Z. Zanmi m vin jere frechè w nan Keso Store pandan n ap ede w jere paw. Se tout kote n pase, tout moun ap di. Keso Store, c'est le store des autres stores. Ti chèz sa w wè nan palè a, tout nèg, pa gon prezidan k pa chita sou li. Poko gen kenn nèg k ap ba w manti. Depi w rive yo di w chita la. Epi pou yo di w ke w konn sa, fò w pa manyen sa. Sa, c'est un beau projet, président, pour le pays. Parce que le développement de ce pays ne peut pas se faire sans ce projet, président. Franse k ap pale wi, ou chita sou chèz la, pèp la menm, lajan pèp la, nan men gwo nèg. Bèl yatch ap achte, kay ap achte Miami Beach, kay achte Paris, kay achte a Londres. Tande, epi sa w tande a, chak grenn, lè w tande fèt pitit yo, oubyen fèt madanm yo, ti bag ou wè k pi piti a, gon pyè dyaman sou li, bag la vann 10 000 dola. Men kòman, sou do nou. Jodi a, se sèl desizyon sa m pran k fè moun fache konsa. Se sèl li, jodi a, m pran 12 milyon sa. Men 12 milyon an, se pa 12 milyon sèlman kòb la te ye non. EDH la nou wè a tou, se yon lòt gran manjè EDH te ye wi. Yo menm yo gen 12 milyon, EDH gen 8 wi, fè 20 wi. Se 20 milyon dola blakawout la te koute chak mwa wi. Yes. Fò n konnen l, se sa l te koute. 20 milyon dola pa mwa. E nan bidjè nasyonal la, chak ane, lajan sa a fò l la. Depi yon minis finans, ou pa met kòb sa a nan bidjè a, m ba w garanti w wè djòb la. Minis sa w di, hein? Ou ap pèdi djòb la epi w kite. Menm Pòtoprens w ap kite. 20 milyon an, pou yo pa wè l nan bidjè a. Sa vle di, ann fè yon ti egzèsis. Ane a gen 12 mwa. 20 milyon miltipliye pa 12, fè konbyen? Fè konbyen? 240. Men, mesye sa yo konn gwo lajan sa yo, 240 milyon dola chak ane. On prezidan fè 5 an, miltipliye 240 pa 5. Ann ale non, ann ale. Ann ale. 1 milya 200 milyon dola, on ti gwoup vakabon vòlè kanpe nan on peyi, yo gen nan men yo chak 5 an. Men mwen menm, m ap di nou, lè m pran desizyon kòm prezidan, m tande moun ap pale anpil. Mwen m di nou sa, m sot isit, tout moun konn sa, m te sot isit ak tout chèz mwen. M pa t al mande nèg Pòtoprens prete chèz pou m chita. Sa vle di, mwen menm, lè m rive lòt bò a, m pa yon moun ki te gen pwoblèm a pèsonn. Tout moun konn sa. M pa gen pwoblèm koulè, m pa gen pwoblèm pou m di m rayi entèl kòm ki li rich, mwen m pòv. Non, m pa t gen pwoblèm a pèsonn. Mwen gen pwoblèm ak moun ki konprann lè w fouye men w nan dyakout pèp la, ou fouye men w ladan l, m ap koupe l. Se pwoblèm sa m gen. E se sa m fè. Ki fè ke jodi a, Pòdepè, gon santral elektrik tou nèf k ap konstwi la a, ki gentan gen 4 motè de 2 megawat, sa fè 8 megawat ki gentan anba a. Se sa k fè santral sa a, li pral konstwi an tou, paske m kwè se sou 9 kawo tè, pou l gon santral solè ki akonpaye l, paske se pi gwo santral ibrid. Se yon santral ibrid. Santral sa a, li pral mache e ak solèy e ak dizèl. E l pral alimante de Ansafolè jiska Basen Ble. Sa vle di rezo elektrik la, m gon anons m pral fè talè, m a di nou kilè l ap fini, talè, talè. Mwen m ap di nou sa, jodi a m vin la, m pa vin la pou m pale avèk nou lòt pawòl. M vin la pou m eksplike nou kote nou voye m nan. Tande sa m di nou byen, pou n konnen byen, se dans le palais de Lucie. Lucie? Ah bon. Paske kote m jan m t alèz mwen obè, obè m lan la. Lè w ap dòmi obè, ti zwazo se tchit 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 nan tèt ou. Pa janm gen pwoblèm. Kounye a, yon jounen gen 24 è. Ou konn rete ou pa ka fè 3 zèdtan somèy wi. Paske ou gon konviksyon, ou gon kote ou soti. Se paske m sot nan mitan nou. M konn sa yo rele etidye, m te konn sa yo rele etidye nan tèt Gridap. Mwen te konn sa yo rele, men pitit kès ki la a. M sonje, m t ap pale, m te nan palè, m te rankontre Ti Wowo. M te di Ti Wowo konsa, madan kès se tankou se te yon manman pou mwen. Lè manman l mouri, se mòn lakil ki tiye manman l. Jodi a mòn lakil, m kraze sa. Li pa egziste ankò. Se sa, mwen konnen mizè sa yo. M konn sou wout la, e m konn al gade nan glas, m di mezanmi èske se de mwen y ap pale a? Mwen menm, m kriminèl, m vòlè. M konn mande, èske se mwen? Mwen k sot la nan Pòdepè, mesye. La a, se de mwen y ap pale. E poutan, se bagay m ap fè yo ki tèlman kòmanse fè nèg mal, nèg yo di gade, voye ti nèg sa ale vit! Voye misye ale. Dife nan peyi a. Lè pou m, gon jou maten pou m sot lakay mwen, la, kòm prezidan wi, m janbe 27 barikad kòm prezidan peyi a pou m al nan palè. 27. Sa vle di, lè m vin rann mwen kont se sa. M pa janm konnen diktatè konn nan fè eleksyon. Diktatè konn gen dat pou l ale. Antouka mwen menm, m pwale 7 fevriye 2022, eleksyon ap fèt ane sa a pou on prezidan pèp la vote vini pran pouvwa a. Se pa sa? Sa vle di, mwen menm, mwen vle di tout frè m, tout sè m ki nan opozisyon yo, jodi a moman an rive pou nou kòmanse fè on bon aprantisaj, se sa yo rele pou nou kòmanse nan pédagogie de l'alternance démocratique. Sa vle di, aprann konnen lè on moun prezidan, lòt moun ki pou vin dirije a, se pou l al nan eleksyon. Pou pèp la vote l, pou pèp la pou l vin dirije, apati de sa l te pran kòm angajman ak popilasyon an. Menm jan mwen menm lè m te nan kanpay, m te pran angajman ak nou, m te di, m pral met limyè nan tout peyi a. M te pran angajman pou m te konstwi baraj irigasyon. M te pran angajman pou m konstwi wout. Se pou sa m pwofite okazyon sa maten an pou m tou di nou lantè ki genyen nan wout k ap soti Kankòk pou rive Vodrèy la. M vle vin di nou, se sa k fè minis TPTC avè m la, nou pral lanse, nou pral mete yon vitès siperyè, menm jan misye sot mete vitès siperyè nan Pòdepè. Men, fon ti retire kach nen a minis pou, fon ti retire l pou pèp la wè. Pou pèp la wè, ok. Menm jan Pòdepè, lè m deklare kanaval 6 desanm 2020 nan Pòdepè, lè m deklare kanaval 6 desanm 2020, m ap tande radyo, m tande yon gwo jounalis di, tande, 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 jounalis la di konsa, Bon, yo t ap di prezidan sa a fou, prezidan an resi fou. 6 desanm wi, m deklare kanaval la ap fèt 14 fevriye. Gon lòt ki di l, kòman w fè di prezidan an fou a? Misye di, monchè, se sèl yon mirak ki te ka fè kanaval fèt nan Pòdepè 14 fevriye. Enben, mirak la fèt. A kanpe, m kanpe dèyè l. Nou fè boulva 3 Rivyè a. Nou met limyè Pòdpè, nou fè kanaval, nou resevwa prèske yon milyon moun nan Pòdepè, kanaval fèt. Sa vle di, menm jan tou nan Nò a, m vin la pou m di nou mirak la ka fèt tou. Nou ka fè mirak pou nou fè wout Lenbe pou rive Vodrèy la. Wout Pon Ri 5 lan pou rive ayewopò a. Wout kote papa m nan. Papa m defen, ou nan lye verite m nan manti. Kote ki soti Madlin pou rive Odikap la, pou yo an pasan pa Boden, menm jan wout sa a mwen di a. Anvan m vin la a, m te pale avèk minis la e m pale avèk responsab Bank Mondyal, sa vle di kowòdonatè Bank Mondyal nan peyi Dayiti, moun ayisyen ki responsab inite degzekisyon an nan ministè travo piblik. Misye di mwen ke etid wout la, y ap ekri minis la, m kwè, semèn sa a. Etid la ap pran 3 mwa, sa vle di ann di li l ap kòmanse 22 mas, 22 avril fè on mwa, 22 me fè 2 mwa, 22 jen fè 3 mwa. Lè etid la fini, misye di m l ap pran on mwa edmi a 2 pou kontra yo siyen. Ann ta di 22 out. Misye di lè kontra fin siyen, wout la, l ap pran 6 mwa pou l konstwi. Lè m di l kòman tout wout sa ap pran 6 mwa, misye di m non, l ap fè wout la an 4 lo. Pou n konprann byen, wout la mezire 6 kilomèt. Ap gen on lo pou 3 kilomèt, on lòt lo pou 3. Sa fè 2 lo, sa se pou wout la. Pou pon yo, gen pon sou larivyè Odikap la, ki se on pon kolonyal. Yo pral fè on lòt pon sou kote l. Sa vle di sa ap on lo. Wout la gen on seri de dalo, sa se ti pon ki pi piti yo. Misye ap fè avèk li on lo. Sa vle di wout la ap gen 4 lo. On lo 3 kilomèt, sa vle di 2 lo 3 kilomèt 3 kilomèt, on lo pou pon sou rivyè Odikap la e on lo pou dalo yo. Sa vle di wout la sipoze derape vre, n ap wè travay yo apati de fen mwa dout, y ap dire 6 mwa. Se sa misye ban m kòm garanti, minis. Ou menm, w ap gen pou rele reprezantan Bank Mondyal la, blan ki responsab li a, di li, prezidan an sot pran angajman devan bòs li, men bòs mwen, men bòs la, pèp la. M sot pran angajman devan bòs la, bòs la konnen ke wout la ap kòmanse fen out pou l fini septanm, oktòb, novanm, desanm, janvye, fevriye, wout sa fini nèt. Sa vle di mwen menm m pral ale m, men fòk pèp la apati de mwa out, li wè wout SOS la kòmanse. Kounye a pou zafè wout Bodmè a. M vle pale de wout ayewopò a. Premye bagay mwen wè, mwen wè ke asfat ki la a minis, li andomaje anpil. Sa vle di gon, fòk gon gwo pase men fèt ladan l. Dezyèmman, pati ki poko fèt la, sa a se nan men w li ye. Menm jan w te ban m, ou te fè mirak la pou mwen, Pòdepè. Kòmanse konprann, bon, Pòdepè pa gen ayewopò non minis. Okap li menm ak Pòtoprens se 20 minit minis. Sa vle di ou pran avyon chak ou desann, delege a vin chèche w, ou sipèvize travay ou, ou retounen a 11 è Pòtoprens, pa gen pèsonn ki konn si w te kite biwo w. Sa vle di se pou m di w, mete ponyèt pou mwen pou boulva a k ap soti nan ri 5 lan pou rive ayewopò a san delè. Li derape pou m kòmanse wè l asfalte. Sa san delè minis. M ba w 90 jou, 90 jou jodi a 6 mas, fè m vin la a le 6 jen minis pou m mache sou boulva sa a m konnen l fini. Pa gen tan. Pa gen tan. Pa gen tan. S on ti rès, tande. S on ti rès ki rete pou nou. Epi se nan ti rès manda m ap ban nou tout ti rès ki rete pou nou. Non ti rès. Sa konprann? On ti rès. Se ti rès manda sa k fè kont konsa wi. Alon ti rès manda cho pou fè. Gad on chalè. Gad on ti rès manda. Ti rès manda a cho anpil, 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 anpil. Ti rès manda a gen kouran ladan l, ti rès manda a gen Maryon ladan l, ti rès manda a gen baraj Latanri ladan l, ti rès manda a gen santral elektrik Sent Filomèn ladan l, ti rès manda a gen santral elektrik Sen Mak ladan l, santral elektrik Akayè, ti rès manda a gen santral elektrik Jakmèl, li gen santral elektrik Pòdepè, ti rès manda a gen santral elektrik Okay. Se ti rès manda sa a gen santral elektrik Sen Rafayèl, ti rès manda a gen konstitisyon, ti rès manda a gen eleksyon. Alon ti rès manda papa. Ti rès manda sa a. Se yon ti rès manda k gen anpil chay sou do l, konpè. Sa vle di se pou m di nou, e se li menm wi k bay tout pwoblèm sa yo. Paske, jan gwo mesye yo di l la, gon gwo adaj fransè k di w, les mauvaises habitudes ont la vie dure. Sa vle di, cette histoire, nou sonje, l'autre jour, lè m ap pale, m di gon seri de moun ki gen move mès, fò w ba yo yon tap sou do. Men bagay tap sa, se pa de pawòl anpil li fè. Men si w pa ba yo tap, yo p ap konprann. Gade yon santral la a. Gade nan eta pou yon ekip nèg kanpe pou yo pran santral elektrik pou yo mete l. Pandan 20 dènye ane ki te genyen yo, tann mwen. Sa vle di moun ki t ap dirije peyi yo, kòman sa vle di? 2007, 2007 santral la kanpe. 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 5 an, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 10 an, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 15 an santral sa fè kanpe. Gen timoun la ki poko menm gen 10 an. Timoun piti sa yo ki devan m nan la, yo pa konnen kilè santral sa, kilè, yo pa janm tande bri sa nan zòrèy yo. Jodi a m ban nou garanti, apati di 6 me, m ap nan Okap le 6 me, minis, ranje bagay la byen mwen, le 6 me, pou m vin tande bri santral la nan zòrèy mwen. Le 6 me, m ap Okap, m ap tounen Sent Filomèn pou m vin derape santral elektrik Sent Filomèn nan. Mwen di tout moun Sent Filomèn, tout moun Okap, mèsi pou akèy chalere sa ke nou ban mwen. Men m vle di nou, pa bliye sa, pèsonn p ap la pou vin retire nou. Pèsonn p ap la pou retire nou nan pwoblèm nou ye. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm. Pou nou retire tèt an nou.